Mwen se reprezantan fòmasyon pou lè kretyen san limit. Nan nenpòt dimansyon, nan nenpòt zòn kote w ye, mwen mande w abòne chanèl la, Fòmasyon pou lè kretyen san limit, aktive ti klòch la. A chak moman e li moute sou paj ou, ou kapab klike, ou kapab gade l, epi w ap jwenn kèk fòmasyon k ap ede w grandi espirityèlman e k ap ede w pou w ale nan syèl. Paske atravè fòmasyon ke ou pral tande, atravè predikasyon ke ou pral tande, atravè etid ke ou pral tande, ebyen sa ap ede w grandi espirityèlman e w ap konnen e kòman pou avanse. E m gen yon bagay ke m vle di w, kisa m vle di w? E m santi ke pou m di w ke dyab la atake w. Men piske dyab la atake w, e nan lè ke ou asepte Kris la, nan lè ke ou andedan levanjil la, ebyen li atake move lè. Piske l atake w nan lè sa yo, ebyen li tann se lè Kris fin opsyone w, li tann se lè pwisans la fin nan ou, li tann se lè otorite a fin nan ou, li tann se lè w ap batay la l atake w, li atake w move lè. Si w vle tande plis, abòne chanèl la, ebyen w ap kab jwenn kèk bagay k ap bon pou ou. Ke Bondye beni w.